M pa janm wè w menm papa. Ki mirak ou tcheke, ou tcheke m la? Paske m te kanpe la w vini la menm, paske m pa janm wè w menm frè m. Ah men ou konnen m pa gen tan, m ap travay epi. Eh tout nèg ap travay men ou te ka, menm lè w ap travay, mwen m ap travay tou, men ou pa bay yon bri menm. Bon gon nèg li m pa wè menm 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 non frè m. Bon, ou konnen m ap travay ou menm, w ap travay men m gon lòt travay m ap fè apre sa, ou konnen fò m al nan fakilte, fò m fè travay. Ah monchè, ah monchè. Madanm mwen pa ban m tan tou. Monchè kwè nou gen madanm, mwen nan mennaj m ye jiskaprezan wi frè m. Oh! M pa wè w ap pale de mennaj, m pa janm wè sa. Non, non, e ke mwen gen bagay m pa ka, m pa renmen afiche frè m. Kot ti granmoun gwo bab la, m pa janm wè l menm. Ah, mwen nèg sa yo granmoun y ap ye pou mwen, pou dat mwen m pa wè nèg sa. Afiche a pa bon frè m. E mwen menm lè m fè an kachèt. Chèf yo. Oh! Sa k ap fèt, sa k ap fèt menn? Poze menn, apa m pa wè w menm menn, sa k pase? M pa janm tande w menm menn. Monchè, pwoblèm menn. Sa w gen? Hey, e misye granmoun menn. Hey, gad. E pa w fin granmoun nèt nèg. Mesye tande, m nan pwoblèm menn. Sa w gen menn? Pwoblèm. Bon, sa k ap pase m la kounye a mesye? M pa konn non. Gade. M gen de mennaj mesye. M renmen tou de fanm. Wè m gen rezon menn. Tande sa m ap di a mesye. Tande. Men pwoblèm k ap pase a de fanm yo, tande mesye. Pwoblèm k ap pase a de fanm sa yo, men sa k ap pase. M renmen tou de medam yo, men m pa konnen. Konbyen moun ou ye? Tande, m renmen tou de. Men koulye a m deside fè vi m avèk youn nan yo. Kisa m vle fè? M pa konnen, paske m renmen tou de. M vle pou nou ban mwen yon konsèy, kisa pou m fè, pou m ka chwazi youn nan yo pou m fè vi, paske m renmen tou de, m pa konnen. Bon kòmè. E a misye di l gen pwoblèm de fanm. Kounye a ou gen de fanm, marye ak tou de fanm ou menm, sa w fè? Non, non, sa pa pwoblèm, yon nèg ki gen pwoblèm pa ka gen de fanm. Ou pa gen pwoblèm vre menn. Ebyen menn, kòm ou se zanmi m ou ye frè, bon konsèy. Ou konn sa pou w fè? M pa konn si te nan legliz katolik oubyen si te legliz, m pa konnen kiyès. W ap pale avèk pè a oubyen pastè a, di ou gen de fanm ou renmen, w ap marye ansanm avè yo, ba w yon opòtinite. Oh, men ou konbyen moun ou ye? Konbyen, ou pa mwen, ou wè sa m ap fè? M pa fè mennaj afiche. Bon, e pa konsèy ou te bezwen, bon, misye, ou sot di ou vle fè vi w avè yo, anpi misye di w. Avèk youn nan yo. Avèk youn nan yo. Men m pa konn kiyès pou m ta pran m fè vi m, paske. Gade yon mizè yon nèg mete tèt li ladan. Ou konn sa m ap di w? Sa k pi dous la ou mèt pran. E, ya, e sa. Men tou de dous menn. Ah, wè? Ebyen, se sa m te di w la, marye avè tou de. Monchè men, m konprann sa k ap travèse w la. Nou t ap trip, nou t ap trip, m konprann. Men ban m di w byen frè m. Wè nan vi sa, medam yo deyò a tèlman, tèlman, tèlman bagay men, avan ou ta va fè sa, ban m ba w yon konsèy. Men sa pou w fè. W ap jwenn ze menm. Ou di de fanm. Achte de grenn ze. Oh, sa l pral fè a ze sa la? A byen, tande m menn. Li pral bouyi ze? Pa janm pa trip menn. Ou wè kounye a m pa nan trip. W ap achte de grenn ze menn. Bay chak, bay yo, yonn nan fanm yo, bay yo chak yonn nan yo. Epi w ap di chak vi w nan grenn ze sa. Sa k kraze ze a, w ap fin ba yo l, epi leve yon ti diskisyon avè yo tou de. Sa k di w l ap kraze ze a, konnen fanm sa pa renmen w menm. Sa k pa kraze ze a, w ap ka fè chwa ansanm avè l, se moun sa w ap fè vi w avè l. Eseye fè sa. Si w wè w fè sa menn, depi w fè sa w ap jwenn moun nan, w ap jwenn kiyès nan w ap ka fè vi w ansanm avè l. Sèl konsèy sa m te ka ba w. Monchè mèsi anpil tande blòdè. Ou wè sa w di m nan la, on bon konsèy ye, m pral fè sa kounye a tande menn. Ebyen ale non. N ap mache kon bann fanm, nou pa menm bagay menm ap fè bagay. Mwen pral prepare pou m al, m pral prepare pou m al marye. Eseye fè sa tande frè m, si w pa bon, si w ap jwenn youn kanmenm. Oubyen depi w pa bon, si tou de pa kraze m a va ale nan tou de maryaj yo. Yo men, konsèy sa yo sanble konbyen fwa yo kraze ze sou ou? Non bon, yo pa kraze, bon ou konnen men son konsèy li ye, si nèg la di vi l ladann menn, fanm ki renmen li pap kraze li vre menn, menm si li nan kont avè l, l ap toujou pwoteje sa menn. Ou toujou ap fè bagay vye granmoun lontan. Ou konnen granmoun lan, m soti nan gran lakou menn, ou konnen, antouka frè m mwen m pap rete non frè m, bon m tou ale yon fwa frè m. N ap pale frè m. Talè yo pral kraze w paske vi w anndan yon grenn ze. Sa pa anyen, sa pa anyen. Mwen m rete la paske mwen m pral gon moun m pral m ap tann la menm. Ebyen ou mèt byen pase. Ale ok bro, n ap wè. Ay, ti video a di. An cheri. byen menm. Sa w genyen ou blayi, ou vini ou blayi kò w konsa a? M pa byen menm non la. M pa byen ditou, m malad. Di m sa w genyen pou mwen ka ede w. Ou konnen m malad. Bouyi te pou w? Mwen konnen se sèl ou menm m gen, m pa gen lòt moun ankò, m malad, koulye a paran m mennen m kay yon ongan. Kòman w kay ongan an? Ongan fè yon remèd pou mwen. Remèd li fè pou mwen an, li mete lavi m nan yon ze. Kòman sa lavi w mare nan yon ze a? Li mete lavi m nan yon ze. Ou wè ze sa? La anndan l lavi m ye. Jou ze sa kraze, m ap tou mouri tou. Ki bagay mouri sa w ap pale la? Wi, se konsa l fè resèt la pou mwen. E poukisa yo pa t mennen w lopital, se kay bòkò yo mennen w la? Ebyen, ou konnen jan de moun, ou konnen jan de moun Leyogàn sa yo konsa yo ye. Depi moun malad, se kay yo mennen l. Lè ongan fè yon resèt, li mete lavi m nan grenn ze a. Jou ze sa kraze, dja m pa gen lavi ankò, m mouri. E poukisa se mwen w ap bay? Paske sèl ou m gen, si se mwen k mache avè l li ka kraze. E m pa vle l kraze pou m pa pèdi lavi m. Sa vle di ke m ap ba ou l, w ap sere l pou mwen. Silvouplè. Ebyen ban mwen non. Gade. Ou konnen mwen, mwen m pa vle anyen pase w. Siveye ze sa pou mwen anpil. Paske jou ze sa kraze, dja m mouri. Oh Jezi, nan kisa m antre la Jezi? Kounya ze sa, kounya Kòm kote m pral met ze sa pou ze sa pa kraze? Wap siveye, mete l yon kote byen pou mwen. Se jou sa kraze djab mouri. E Bondye pou priye, e ale lopital m pa nan bagay bòkò mwen. M pa renmen bagay bòkò. Antouka si wap ka kenbe pou mwen ban mwen m pral avèl. Map kenbe l ou pa bezwen pè, map kenbe l. Konnen m renmen w bebe. Ou pa ale non bebe. M pral bouyi te pou ou. Non, talè. Pa gen pwoblèm cheri. Kounya lavi mari m nan yon ze Jezi. Kounya kisa m pral fè. Hey, mon amour. Sa k ap fèt bebe? Ah, m pa tèlman byen non la. Sa w gen? Ah, m malad. Sa w gen cheri? On maladi la piti. Koulye a paran m mennen m kay ongan. Ongan fè on resèt pou mwen, paske gen vye bagay ki t ap manje m. Ongan mete lavi m nan grenn ze sa. Sa w di m la? Lavi m se nan grenn ze sa l ye. Kòman lavi w nan grenn ze? Sa, jou ze sa kraze, dja lavi m tou fin tou mouri. Lavi w nan men Bondye l ye. Sèl bagay m ap fè, kòm m konnen w ka jere sa pou mwen, m ap ba w grenn ze sa, w sere l pou mwen. Se jou ze sa kraze, dja m pa gen lavi ankò. Ou ka fè sa pou mwen? Ok. Konsève ze sa pou mwen anpil. Paske se anndan l lavi m ye. Jou l kraze, dja m pa gen vi ankò. Konsève ze a pou mwen. I love you. I love you too. Oh. M pral sere ze sa di. Paske lavi l se ladann li ye, paske m renmen nèg sa anpil anpil, m pa vle li mouri. Cheri. Oh baby. Kot manje w fè? Ou te bay lajan? Ou te bay lajan. Ou menm fanm sa yo konsa w ye tout tan menm. Ou pa t gen kòb nan kay la pa fè m ap menm di bay kòb. Ou pa t bay yon goud non avè lè w te vini an. Ebyen kòmsi kòb la li menm te ou te voye kòb nan men w se gate w gate l. Toujou nan ap achte radòt vè nan cheve w. Kounya wè sa pa bon goud. Li pa ban w goud pou fè manje. Li fin dèyè manje pou l bafle kounya li pa jwenn manje lan twò ba baf. Pral kriye dlo. M konn sa m pral fè pou ou. Ze. fòt mwen fè m te ba w pwa cheri, e pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Se fache m fache, kòlè k te monte. Kòlè k te monte w pou sa ou bat mwen an? Non cheri, e pa fòt mwen bebe. Gade, kote ze a m te ba w pou mwen an? Ki ze? Ze m te ba w pou mwen an, sa lavi m ladan l lan. Sa lavi w ladan l lan m kraze l. Ou kraze ze a? E pa e lavi w gen ki fè w ap leve zig ou mete sou mwen. Oh, ou kraze ze a, pa vre? Wi, m kraze l. Ok, pa gen pwoblèm. Ale mèt mouri zafè m. Zafè w. Bon lavi w te nan ze a pi nou la toujou vin anniye m toujou lavi w pa t nan ze a. Sa w ap fè viv toujou? Kounye a m dekouvri w tande. Ou dekouvri m. Si se te verite, si lavi m te nan ze a ou konsa ou t ap kraze ze a m te ka mouri pa vre? Kòman nan prèv ou t ap pase m la? Ya, se nan prèv m t ap pase. Sa e manti ou t ap ban m? Egzakteman. Kounye a si lavi m te nan ze a vre, kounye a dja m pa t la ankò m te mouri pa vre? Haa, se ou se mwen tande. Bravo pou ou. Kounye a mwen kiyès mwen kiyès m ap fonksyone. E kisa w ap fè bebe? Non m ale. Pa ale. Non non. Cheri. Sa m fè la? Se yon prèv li t ap pase m pou l wè si l ka rete avè m. Oh Jezi. M pèdi nèg la. Kòlè, kòlè m fè a wi. Ah m pèdi. Jan m te renmen nèg sa. Jan m renmen l. Gen la madam. M wè gon bagay ki pa ale byen avèw wi la. Paske m wè chak tan map rele w m pa janm ka jwenn telefòn, m ap ekri w m wè w pa janm gen disponib, wap Telefòn mwen mwen ki achte l wi. Ok. Ebyen ou gon lòt nèg sou mwen si m byen konprann. Ebyen. Kote m jwenn avèk lòt nèg la? Ou jwenn nèg sou, ou gen nèg sou mwen, mwen m pa nan radòt. Kote m jwenn avèk li? M pa nèg ki nan radòt. Se nèg ki ka fann tout tèt avèk sabò, m pa nan radòt. Bagay konsa, pa fè bagay konsa. Pa fè bagay konsa. Baby. Pa manyen m. Sa k ap fèt? Se pa fòt mwen cheri, ou konnen se jalou m jalou fè m te ba w ti kou sa. Kite m. Se jalou m jalou. M pa vle w ankò, m pa vle w ankò. M pa bezwen w ankò, m pa bezwen w. Baby, yon kesyon, ou konn si m te panse sa lavi madanm mwen? Li la. Kote? Li la. Kote l ban m wè l. Kote l? Oh, vwala. Wè, e non prèv m t ap pase w tande. Lavi m pa nan zen an vre. M eseye pou m wè si m wè w ta gen kont si w t ap touye m. Tande. Kòman sa, m pa nan jan de prèv sa yo ankò. M pa nan jan de prèv sa yo ankò. Wè pou sa w fè a? Wè pou sa w fè a? Wè pou sa w fè a? Paske w pa kraze ze a, ou pase prèv la m t ap fè a. M gen yon sipriz pou ou. Ki sipriz ye la? Men sa m pot pou ou cheri. E nan dòt sa ou mete la?